Seli Wòz! O Seli Wòz! Bon, Seli Wòz, pou chita la, Seli Wòz, m ap rele w. Hein? Ou fèmen bouch ou la, w pa reponn? Ou poko menm rive, ou rive avèk lòbèy sa la, sòt kleren sa sou. M pa bezwen konnen, sa w fè anndan la? Kisa, kisa? Trayizan. Depi jou m soti la, kan ou vle di ou pa fè anyen? Ah, Listen, trayizan, monchè. M ap pale ak ou. Alò, monchè, kòm konnen ou ta ye, ou te nan relasyon ak manman m, sa fè lontan. Sa ye. E, bon, dezole, apati de jodi a, ou ak manman m pa gen relasyon ankò paske kòmsi relasyon sa yon ti jan ekspire, l ap bezwen update, ou konprann? Dakò. Sa w ap di la, James? Ou pral konprann talè. Relasyon w ak manman m nan bezwen update, relasyon sa ekspire. Pou rezon sa, w ap pran ti pakèt ou, w ap soti. Ah, James, m te gentan di w sa deja, kite vye malere a non, li ka travay. Mesye, gade derespektan, mesye. Sa vle di manman m, ou anvi tolere trayizan nan kay sa toujou, p ap travay. Ou wè moun ki pèdi kat marenn a yo ka vin rete avèk pitit, avèk fanm ki gen gran pitit. Mwen te gentan konnen m te gen gran pitit la, ou pa bezwen menm repete sa, men ou pa resevwe. Ou wè sa twò ta. M pa rese, m pa rese, sa m te fè ankò? Mache bwè kleren, bat kòk nan gagè, anyen ou pa itil non kay. Papa James, pou mizè m konnen m pase, ni avè w, ni avèk manman w, kounye a jodi a se ou menm ki vin kanpe la pou vin mete m deyò? Mwen ou pase mizè ake m? Tonnè boule m mesye. Ou twonpe moun. Ou pase mizè ake m? Epi tou m pa kwè m ta bezwen nan tout pale anpil sa avè w. Ou wè la, m di w manman m pa ka nan, kòmsi nan relasyon ankò. Dayè manman m ap antre nan laj. Manman m pa ka nan koze gason ankò. Tanpri mete w deyò nan kay la mwen pase. Vye kay sa se papa m ki te mouri kite pou mwen. Ou konprann? Sa vle di m ka fè sa m vle. Tanpri, kite kay la mwen paske manman m. M pa renmen sa non, konnen m pa renmen pale anpil, m pa renmen sa, m di w kite vye malere an repo, ou la w ap bay malere a pwoblèm. Manman ou pa ka nan gason ankò. Ou pa ka nan gason ankò. Ou te mete nan gason, ou konn depi pa nan gason an. Se nan pip tè la, nan cho li tè sa ye wi. Ki fè nan laj sa ou ka nan gason toujou. Men apre sa ou pa nan laj pou te nan gason ankò. Epi se si se yon bon gason ankò, li pa t travay, li pa fè anyen. Apre leswa la, M pa konn kote li pase ak pake kann sa yo. Leswa m ap tande bri. Kann ap manje chak swa, m pa wè kot kann sa yo pase, kot po yo pase. Kisa li te la ankò? Hein? Omwen la e nan gari a yon jou, li ta di, madanm men, pran kòk sa bouyi. Non, anyen li pa itil ou. Kounye a la, se gason sa w. Bon kòk, se li wòz, m pa ba kòk. Non, se pou ouvè bouch ou di m pa, di James m pa ba kòk. Ou kwè m konnen m bon nan lakou si Teliwòz. Ou di m pa ba kòk. Bon kote m bouyi yo, m pa bouyi kòk. Enben, ou pa konn bay manman m kòk. Si w te konn bay manman m kòk, li t ap bouyi yo la. Men, epi tou nou pa ka nan pale. James, m pa nan diskisyon avè w. Bon, mwen m ap mete l la. Bon, James. M di w nou pa fè bri la pou moun nan zòn nan tande. Mezanmi, pou vwazinaj la pa Antouka, James, m pa ka nan goumen ak ou. Kay la se, ou di se papa w ki te fè l, pa vre? Wi, papa m. Ok. Kidonk, m pa fè anyen pou ni ou ni manman w. Non. Manman m pa ka nan gason ankò. Nan laj manman m rive la, se laj pou li retrete nan gason. Li pa ka nan gason. Bon, James, ke m mande Bondye. Zèbon kòk sa rache, pike pyan. Mesye, m pa gen pwoblèm, tande byen. Ale, ou mèt ale. Salye mèmè pou mwen, tande. Seli Wòz, sa vle di w kanpe la, w kite James mete m deyò. Ale. Li k ap deside. Se li ki te deside pou nou ta sa. Nou pa anvi sou, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm, James. Mwen m konnen chemen jennen. Ok. Manman w gen relasyon nèf. Djaspopo! Men fanm nan, m te di w m t ap jere tout bagay Djaspopo. Nou fè mesye ale vrèman. Li pa t itil anyen. Ann pale bon koze. Show that, man. Se pa show that li rele, ann pale bon koze. Konbyen machin ou te di m ankò? M gen 30, oh, 35 machin lòt bò a. 35 machin, men lajan, èske w vin ak lajan? Wi, m vin ak 100 000 dola, 100 000 dola. Pa gen moun ki te mande w koze, ou pa bezwen pale. Men manman, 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 degaje w ouvè kò w, kale kò w, ou mèt manman. The beautiful girl. Beautiful rele, se manman m ye. Wi. Wi, tande man, pa bezwen pè. Tan vin di la, se pa manman k chèche gason oubyen chèche fanm pou pitit non. Se pitit ki chèche relasyon pou manman. E apeti diri ti wòch pral goute grès. Vòlò e! E vòlò e!